Ann rejwenn James Jacques anvan m bay envite w lapawòl. Konsil, kòman nou ye? Bonjour Johnny Ferdinand, bonjour à tout oditè, oditris Ranmase. Se yon plezi pou maten an, menm si se nan yon kontèks difisil, pou mwen pou m pran lapawòl e klarifye nan yon sèten sans e enfòme sou ensidan malere ki pase yè swa nan Aromat Kreyòl, yon restoran ayisyen ki Santiago. E se de antreprenè ayisyen ke m travay ansanm avèk yo, tankou Bertho ki sot pale la, ki gen lamanjay, e anpil lòt antreprenè ayisyen. E sa fè kèlke tan depi ke m ap batay avèk otorite dominikèn yo pou yo rive bay papye legal a antreprenè ayisyen yo an jeneral, sitou sa ki te envesti anpil lajan, antre 200 a 300 milyon dola ameriken. Donk, nou t ap, n ap travay sou sa. Mentnan, yè swa, mwen te nan yon lòt rankont avèk yon antreprenè dominiken, e misye pèmèt ke m site non l, misye rele Oltis Albin. M te nan yon rankont ansanm avèk li nan yon espas ki rele El Macuto. E pandan m nan rankont lan, telefòn mwen t ap sone anpil. Epi lè m gade, m wè Bertho t ap rele m, m wè Carl t ap rele m ki se pwopriyetè Lawomat. M reponn telefòn, lè sa ap di m, men gon dezòd k ap fèt la, imigrasyon debake nan Lawomat. Menm kote a, m kite reyinyon an, m deplase, m vin nan Lawomat la. Men nèg yo te kòmanse mennen operasyon depi 10 zè edmi, m rive vè zòn 11 zè edmi yo konsa. E vè zòn 11 zè edmi yo, m kòmanse pale avèk nèg yo, men nèg yo pa t vle tande m. Yo te sou le pwen menm pou yo deplase avèk moun yo. Bon, pou nèg yo te ka tande m, m te oblije kanpe anfas machin nan, m di nèg yo, fòk yo tande m pou yo di m sa k ap pase, paske nòmalman nou gen yon pwotokòl avèk Repiblik Dominikèn ki di odela de 6 zè de laprèmidi, yo pa ka fè depòtasyon. 1, e menm si y ap fè depòtasyon, paske se yo gen dwa yo, yo gen se lwa yo, yo gen kondisyon yo bay pou moun rete la, men fòk yo fè l avèk an respektan lè dwa dè Ayisyen. Donk, yo pa t vle tande m. Lè m kòmanse diskite ansanm avèk yo, lè kolonèl la vin konnen mwen menm se yon responsab bò isi a, e ke m reprezante gouvènman ayisyen an, misye vin kote m, misye di m, li pa gen pwoblèm pou l diskite ansanm avèk pou nou rezoud pwoblèm nan alamyab, men li ta renmen nou deplase paske Ayisyen yo tou t ap riposte, t ap revandike sa k te nan dwa yo tou, pou yo pa kite yo pran moun yo, paske imajine n yo pran de moun avèk papye, pa egzanp, gen yon dominiken ki se youn nan pwopriyetè Lawomat la, avèk tout papye misye, yo pran l tou. Yo pran yon Ayisyen ki rantre Repiblik Dominikèn yè 24 la, sa vle di misye gen viza, li gen so sou paspò l, sa vle di yo pa bezwen konnen yo ranmase moun. Donk lè m rive, m te oblije monte machin pa a, kontrèman a sa moun yo ap di a, je n'ai pas été arrêté. E lè m te kanpe devan machin nan, gen yon polisye ki te vin pou l te rale m, m rale men m nan men misye, m di misye men kiyès m ye, misye pa vin sou mwen ankò. Lè m monte machin nan, m te di kèt, oubyen m pran machin pa m nan avèk chofè a, nou swiv nèg yo, oubyen m monte machin pa nèg yo. Si m pran machin pa m nan, m swiv nèg yo, yo gen dwa pran sa mal, yo di m ap kouri dèyè yo avèk machin pa m pandan ke y ap fè travay pa yo. Donk, m te antann m avèk kolonèl la, m te monte nan machin pa kolonèl la, mwen rive nan kwaltèl la, jan Bèto t ap di a, men kwaltèl la se lokal, m ta ka di, imigrasyon an. E lè m rive la, n kòmanse fè depouyman. E m ta ka di erezman, nan sans nou lage, nou rive lage yon kantite siperyè, men vrèman siperyè a kantite moun ki rete. E moun ki rete yo, se de moun ke, selon sa kolonèl la di m, yo prale mennen, yo pral mennen envestigasyon sou yo paske yo te wè kòb nan men yo oubyen yo te wè paspò. Pa egzanp, gen Nenel Tools, e se youn nan òganizasyon ayisyen ke, yon ajans de antrepriz ayisyen ke m travay ansanm avè l tou, ki se youn nan ajans ki fè vwayaj Ayiti Santiago dirèk, Santiago Ayiti, Ayiti dirèk, e yo te gen vòl, yo te gen yon vwayaj yè swa, yo vwayaje, yo ki deplase bò minwi yo pou rive Ayiti bò 1 è, 2 zè nan aprèmidi. E pwosedi la, selon sa Nenel di m, ki se pwopriyetè Nenel Tools, misye di m ke se nòmal lè moun yo vin achte tikè, yo tou kenbe paspò moun yo, lè yo rive sou fwontyè pou y al tyeke pou moun yo, pou yo ka sòti avèk moun yo. Men kolonèl la di m, bon, menm si se vre, fòk li diskite sa, fòk li envestige sa, pou pa gen malantandi. Donk, mwen panse nan jounen an la, rès moun sa yo ap lage. Men nan sa m bezwen sinyale, sa m bezwen sinyale, m bezwen ke otorite dominikèn yo konprann ke yon espas, premyèman, tankou yon restoran kote moun vin manje, moun vin bwè, yo pa gen dwa antre ladan. Pa gen okenn lwa yo ka di m yo gen ki montre sa. Dezyèmman, yo, selon pwotokòl nou genyen avèk Repiblik Dominikèn nan, yo pa gen dwa, imigrasyon pa gen dwa pran moun aprè 6 zè nan aprèmidi e lè wikenn. Twazyèmman, fòk yo verifye si moun nan gen papye nan men l. Pa egzanp, gen de dokiman moun yo gen nan men yo ki ekspire, pa egzanp, e ke yo mande pou yo renouvle, gouvènman an poko ba yo l. Donk, sa tou, yo menm, yo pa ka pran moun sa yo pou yo depòte yo. E si moun yo ap tcheke viza, viza pa disponib, sa tou fòk yo regle bagay sa. Paske si nou bezwen la respekte relasyon, paske mwen menm, mwen gen yon lojik. ke gouvènman an genyen tou. Nou pa nan yon lojik, nan yon diplomasi dafwontman. Nou nan yon lojik kote n ap fonksyone tankou frè. E m gon yon ekspresyon menm ke m vin avèk li, ke tout otorite dominikèn mwen pale ansanm avèk yo, m toujou di yo sa. M toujou di, no somos vecinos, somos hermanos. Nou pa vwazen, nou se frè. E m eksplike yo sa selon listwa ki gen ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. Sètadi, nou ka viv tankou frè ak sè nan zòn nan. E jan m renmen di l la tou, nou tankou yon zwazo, e nou chak la konstitiye yon zèl nan zwazo a. Si youn nan zèl yo pa bon, lòt la p ap bon. Tankou Bertho vin la, l envesti prèske 300, 400 mil dola ameriken, Carl fè 300, 400 mil dola ameriken e plis, e l ap desèvi kominote ayisyèn nan e kominote dominikèn nan. Yo bay e Ayisyen travay e Dominiken travay. Donk, m panse si peyi a di li ouvè pou touris, m pa konn si gon kalite touris li ouvè pou li, men si moun yo vini la, yo envesti kòb yo, moun yo vin la, y ap etidye bò isi a, m panse gon minimòm de respè pou yo ba yo e ke pou mal bagay sa yo pa repete. Mwen denonse li paske lefèt ke m te parèt, yo te dwe kanpe avèk operasyon. Yo pa kanpe ansanm avèk li, menm si pa lasuit yo libere moun yo, men yo ta sipoze respekte sa. E m panse ke otorite dominikèn, moun ki plase pi wo yo, pa egzanp, direktè jeneral la, prezidan Abinader, menm, prezidan Abinader tou li menm, li dwe pran de dispozisyon pou evite ke dwa moun respekte nan peyi a, paske sa se yon bagay ki, la migration n'est pas une mauvaise chose en elle-même, tankou m toujou di moun yo, tout moun migre, tout kalite moun migre pou plizyè rezon. Nou menm, moun yo vin la, se envestisè yo ye, se travay y ap bay, se ekonomi Repiblik Dominikèn nan k ap mache, donk yo bezwen respekte yo. Donk, m panse, an gwo, m ba ou rezime de sitiyasyon. M pa konnen, Johnny, si gen yon kesyon pou m reponn li, sinon. Kesyon m nan, konsil, e aprè sa k rive a la, e kòman ou menm ki se zye ayisyen, zye peyi Dayiti, zye otorite yo lòt bò a, nou menm nou wè sa? Kòman nou wè, kòman nou konprann sa k rive a la? M twouve ke, non, non, men m di sa se yon mank de respè, se yon abi de pouvwa e pa rapò avèk kominote ayisyèn nan dan lansanm, patikilyèman nos entrepreneurs ki, jan m sot di l talè a, ki envesti kòb yo e ki ap pèmèt ke ekonomi dominikèn nan mache bò isi a, ki bay dominiken travay, e k al nan imobilye, k al nan restoran, k al nan klèb, e anpil atis dominiken vin jwe kot Kal la e Kal peye yo, menm bagay la kote lamanjay la, e nan anpil lòt antrepriz ayisyen ki gen bò isi a. Pa bliye ke mwen menm mwen gen listing tout ayisyen k ap envesti bò isi a. Pa egzanp, nou gen Philippe Kenol ki bò isi a tou. Se de moun k ap pèmèt ekonomi an mache. M panse se de bagay fòk gouvènman dominiken an pran dispozisyon pou evite ke malantandi, pou pwoblèm sa yo pa repete ankò. Paske m panse si n ap pale de respè youn pou lòt, m panse fòk nou tout la fè l de part et d'autre. Nou menm nou dakò pou n travay avèk Ayisyen yo pou respekte lwa dominikèn yo, men dominiken yo tou dwe travay pou respekte dwa ayisyen yo. Mèsi anpil, Konsil. N ap rete konekte si ta gen evolisyon nan dosye a. Dakò, mèsi Johnny, mèsi Lovenski, mèsi a tout moun ki t ap tande e ranmase nan moman sa. Mèsi epi a la pwochèn. Mèsi anpil. Donk, nou soti an Repiblik Dominikèn, n ap retounen nan ri Chavann e Yaya, nou okouran, nou okouran, nou okouran. Donk, gen yon ti sousi pou FM nan, men nou toujou prezan e sur la toile, paske yo resevwa n trè byen sou TuneIn avèk sou www.radiotelevizioncaraibes.com. Donk, se mesye sa yo ki t ap fè entèvyou a, se. Repiblik Dominikèn, mwen gen klèb an Repiblik Dominikèn, mwen fè envestisman nan o nivo imobilye, tout bagay sa yo, menm jan tou e L'Aromate Créole ki se yon lòt restoran e ayisyen ki fè gwo envestisman tou, dayè ki fèk ouvri yon lounge e an Repiblik Dominikèn e isi a Santiago. Donk, li te vè 10 è, 10 è edmi ke m te resevwa yon apèl ki di ke gen pwoblèm L'Aromate. E nan L'Aromate Créole, il me semble ke imigrasyon debake. Premye bagay m pral di se ke e se yon abi, se yon bagay ki totalman ilegal. Dayè, a lè sa, imigrasyon pa ta sipoze nan lari. E sitou, nou vin nan peyi moun yo. E nou vini legal, nou vin fè biznis legal. Paske lè w ap envesti, nou envesti, m ka di klèman ke Lamanjay, Lawomat, si w mete 2 biznis sa yo ansanm, nou prèske nan yon milyon dola, si n pa depase yon milyon dola nan envestisman. Ok? Donk, mwen panse ke gon respè e ki ta sipoze gen e alankont de gouvèneman e dominikèn nan. Menm lè m ka konprann nou vle regilarize e peyi nou e sou nivo imigrasyon, men gon jan pou n fè l. E imilyasyon ke nou sibi yè, mwen menm mwen te sur place e mwen wè tout bagay, mwen te avèk konsil la, m ap big up konsil e James ki te kanpe pou te defann Ayisyen. E mwen menm mwen toujou pale avèk konsil la. Dayè m te premye moun ki te fè apèl a konsil la, m te rele l. M te di konsil la gen lè gon bagay k ap pase anba a, fòk ou ta fè yon entèvansyon. E donk apati de la, mwen menm mwen te kite biznis pa m, epi m rejwenn konsil la anba a. Donk se alò lè n rive anba a, epi nou wè tout sa k t ap pase anba a, e nou wè 2 machin, 2 kamyon imigrasyon, e ki gentan pran moun. Yo pran moun ki t ap manje nan restoran, yo pran moun ki te nan lari an, yo pran moun k ap pase nan machin, yo fè yo kanpe, yo kanpe yo nan machin nan, retire yo nan machin nan, yo bwote yo nan kamyon an. Yo pran moun ki gen paspò ameriken, yo pran moun ki gen papye dominiken, yo pran moun ki gen viza legal, yo pran moun ki gen viza ameriken, yo pran tout moun. Donk mwen panse ke. Wi, alo? Nou lakay nou, e malgre tout sa k ap pase lakay nou, nou, alo? Wi, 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 ou mèt pale. Alo? Wi, wi, nou la, nou la, Bertho, ou mèt pale. Alo? Askilparè, genyen yon ti sousi teknik ki anpeche ke nou kontinye konvèsasyon an avèk Bertho. N ap raple Bertho, Jean Bertho Pierre Paul, misye se chantè Bèl Plezi, ansyen chantè, piske gwoup la pa egziste ankò, men misye se yon envestisè, yon antreprenè ayisyen ki al fè biznis an Repiblik Dominikèn, ki trè pwòch, ebyen, e sitwayen tou ki se pwopriyetè espas kote ensidan rive la. Ou wè si n ka rejwenn Bertho ankò, paske e kominikasyon an te koupe. Ou wè si n ka rejwenn Bertho ankò. E Bertho k ap eksplike nou. Bertho la? Ou la Bertho? Wi, m la, m la, m la. Ebyen ok, ou mèt kontinye, te gon ti sousi teknik. Wi. Mentnan, mentnan, sa k rive avèk konsil lan, mwen menm mwen vrèman deplore, mwen te ansanm ak konsil lan, la e di, e si konsil lan t ap pran kou, mwen menm m t ap pran kou tou, paske, e konsil lan vin kanpe devan machin, e on pikòp ki te gen ajan imigrasyon, yo ta prale avèk de twa ayisyen, e se ayisyen ki vrèman koni nan kominote a, se ayisyen ki gen biznis nan kominote an. E nou te gen Nelson ki se yon biznisman anndan kominote a ki gen yon biznis transpòtasyon Ayiti, Sendomeng, biznis legal, toutafè legal. Donk yo ta pral avèk misye, avèk anplwaye l yo, nou te kanpe an kwen, te di sa pa ka fèt paske yo tout legal. Dayè yo gen estati legal. Misye se yon nèg ki vwayaje prèske 2 fwa pa semèn. Li gen bis li. Ok, misye gen yon estati legal, misye gen biznis legal, nou te di ke sa p ap fèt. Se alò ke gen de twa ajan ki te avèk mesye yo ki bourade konsil la. Mwen panse nan peyi serye, mwen panse nan yon peyi ki gen non oubyen nan peyi ke yo respekte, yon konsil nan peyi entouchab. Yon konsil entouchab nan tout lè sans. Ni ou pa gen dwa pale avè l mal, ni ou pa gen dwa manyen l. Alòske n ap wè nan videyo k ap sikile an, ke nèg yo, yo mete men sou konsil lan. E apati de la kounye an, sa k vin pase se ke nou vin kanpe an kwa, nou di ke sa p ap fèt. Yo vin libere de twa moun ki te nan pikòp lan, epi pa la swit yo di fò y al nan kwaltèl lan, epi nou swiv yo al nan kwaltèl lan. Alò se lè nou rive nan kwaltèl lan, nou fè yon delegasyon, nou swiv bis ki te gen moun yo, nou swiv pikòp imigrasyon, nou tout debake nan kwaltèl lan. Donk lè nou rive nan kwaltèl lan, se lè sa nou pral konnen. Eksplike moun yo sa k kwaltèl la, Bertho. Ok, kwaltèl lan se kòmsi m ta di w komisarya. E se kote bagay pou imigrasyon. Sa vle di, se la, pa egzanp, m ta di w se yon komisarya men ki la pou imigrasyon. Donk, se lè n pral rive lòt bò an, epi nou pral wè gen moun, yo kòmanse, paske nan negosyasyon k t ap fèt, nou te wè konsil la te vrèman enève avèk kolonèl la, m pa konn non kolonèl lan, te gen pawòl anpil ki t ap fèt anndan. Nou te di ke li, premyèman, ou pa gen dwa arete moun a lè sa a. Dezyèmman, ou pa mande moun idantifye yo, moun yo rale, w ap wè ke nan Lawomat, Lawomat Kreyòl ki se restoran ke yo rantre ladann nan, youn nan patenè yo, non sèlman misye legal, misye se yon dominiken, misye montre nèg yo papye l, ok, misye montre nèg yo, nèg, y ap boure l anndan kamyon pandan l ap montre nèg yo papye l, li di non, mwen se yon dominiken, mwen legal. Yo still boure l anndan. Se apati de la tou, mwen pral konnen tou, mwen pral wè ak de zye m ke gen ameriken, gen zanmi m tou ki ameriken ki te vin Sendomeng, ki vin pran plezi yo tou, epi yo, ki te vin Santiago, epi yo arete yo tou. Se lè sa y ap wè ki paspò ameriken, tout bagay, lè sa yo kòmanse relache de twa moun. Paske nou te kanpe an kwa, nou di ke li pa fair ke E si ou vin, ou vini, ou ka fè entèvansyon, ou ka nenpòt sa w vle fè a, regilarize peyi w o nivo imigrasyon, Men gon jan pou l fèt. Nan jan l fèt lan, yo p ap fè chinwa sa, yo p ap fè italyen sa, yo p ap fè arab la sa, oke, yo p ap fè, kèlkeswa lòt nasyon yo p ap fè l la. Paske mwen menm, mwen nan biznis, mwen nan antreprenarya an Repiblik Dominikèn, mwen envesti anpil an Repiblik Dominikèn, mwen gen restoran, mwen gen klèb, mwen nan imobilye. Donk mwen fè pati de envestisè Santiago, m konn anpil moun nan Santiago, mwen konn anpil lòt nasyon nan Santiago. Sa vle di, moun sa yo tou depi maten y ap rele m, y ap mande m kisa k pase, yo wè yon bagay nan nouvèl, kisa k pase. Lè m ap eksplike yo di non, sa li pa louwab, li pa bon ditou, se yon abi ke l ye. Ok donk lè Repiblik Dominikèn ouvri pòt li, li di ke moun ka vin envesti, èske sa enkli èske sa ekskli Ayisyen, èske nou pa gen dwa vin envesti la? Donk mwen menm se kesyon m ap poze tèt mwen depi maten e m pa dòmi, m p ap ba nou manti depi lè bagay lan yè swa la m poko janm dòmi. Èske sa tou Bertho kòm antreprenè, kòm envestisè, sa pa ban n okazyon pou n remete an kesyon chwa yon pakèt Ayisyen ap fè pou al envesti e lòt bò a, paske resaman gen yon atik ki soti, malerezman m pa sonje montan, ki ap pale de konbyen milyon dola ayisyen depanse e envesti lòt bò a. Prèske 250 milyon dola. Plis pase 250 milyon dola. Donk, yon bon maten la, èske n pa ka krenn tou, yon bon maten nèg yo deside yo mete nou tout deyò epi yo pran tout biznis yo? Se sou wout sa menm nou ye. Bon Mexico, e mwen panse ke Sa w di an, se pa ke li pa fezab, paske la yo kòmanse fè l deja. Mentnan mwen menm m ap mande e gouvènman ayisyen an mete nen nan figi nou, oke, moun ki konsène yo, e nou menm ki vin la an Repiblik Dominikèn, se Ayiti ki mete n deyò, se pa vle n te vle vini, nou pa vini de bon gren, nou pa vini avèk tout, kòmsi m ta di w se nou k leve epi n deside al fè l, non. Se Ayiti ki mete nou deyò. Si nou la kounye a la, n ap fè dezenvestisman, oke, kay vwazen, kote ke n te kab fè yo lakay nou, ki t ap benefisye. Dayè, fò m di w ke nou gen yon gran kominote. Kominote bò isi a li gran anpil e nou bay Ayisyen travay anpil tou, fò m di w sa. Menm jan mwen menm gen Dominiken k ap travay lakay mwen tou. Mwen gen Dominiken k ap travay nan antrepriz mwen. So, nou bay moun peyi a, nou bay pitit peyi a travay tou. Ou konprann sa m vle di w? Menm jan nou bay moun lakay nou travay tou. Men kounye an, bagay lan se ke se gouvènman ayisyen an, se nou menm Ayisyen ki pou fè respekte kèlkeswa kote nou ye. Kit li te Nouyòk. Mwen menm mwen viv Nouyòk deja, tout moun konn sa, m viv Ozetazini. Donk, mwen menm jan de bagay sa mwen menm poko janm rankontre yo nan lavi m. Donk sa vle di ke se nou menm Ayisyen, gouvèneman ayisyen, mwen menm mwen lanse yon apèl avèk premye minis lan e tout moun ki konsène, ministè dè zafè etranjè, m pa konnen, il fo ke yo foure bouch nan sa k pase a la paske si Repiblik Dominikèn louvè pòt li pou ke tout moun vin envesti menm jan gen chinwa a la, chinwa a gen pati pa l e endyen an gen pati pa l, italyen an gen pati pa l, tout moun gen pati pa yo la. Donk il fo ke nou menm Ayisyen tou, il fo ke yo respekte nou. Mwen ka konprann ke gen de fwa, gen de deriv ke nou menm Ayisyen ap fè. Jan ke m te pale avèk youn nan otorite yo yè, yo di m ke pwoblèm ki genyen, se ke gen anpil Ayisyen ki nan gang, oke, ki gen gwo kòb nan men yo, ki travèse, epi k ap fè yon seri de gwo envestisman oubyen achte machin, bagay. Yo eksplike m sa. So, sa y ap fè a, se pou yo trake yo. Mwen, m di yo sa. Menm lè nou vle trake bandi, m ka konprann yo jan yo di m nan ke Ayisyen pa gen. Konkli pou nou, Bertho, paske n ap gen pou nou resevwa konsil la tou, e nou gen envite nou yo k ap soufri la. Konkli pou nou, Bertho. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Donk, mwen menm, pou m konkli, sa k pase a se yon abi. Il faut que gouvènman ayisyen an di yon mo nan sa. Paske nou menm nou la, nou envesti, nou fè gwo envestisman la. Il faut que repons lan, il faut que nou bay li. Il faut que nou bay li. Yo sipoze respekte nou antanke moun ki vin envesti anndan peyi yo a tou. That's it. Mèsi anpil, Bertho. N ap raple ou se yonn nan Ayisyen ki envesti an Repiblik Dominikèn, ki gen gwo restoran, gwo klèb, e ou sot pale la ant biznis pa w la avèk lòt biznis zanmi an ke yo desann ladan l anba, li prèske evalye a plis de milyon dola ameriken, donk se pa yon mens.